La famille, nou deja konn depi nou tande vwa sa, se Salando Création ki rive lakay nou. M pote yon ti videyo pou nou jodi a ki gen yon bèl egzanp ladan l. Nèg sa n ap gade la, li gen mennaj li, jodi a se fèt mennaj li. Li pote yon kado pou fèt mennaj la epi zanmi li gen yon zanmi, zanmi an di konsa, èske w kwè sa w wè la, ti bagay sa se yon bon kado? Kounya la, li di, a, ann eseye pase men mennaj mwen pase l toujou ban m tout sa m bezwen. Kounya la, li di cheri ou mèt pran kado a, li gon bèl kado men vrèman vre li gon kle machin pa dèyè e bwat kado a. Kounya manzè pran kado a nan men misye epi li ouvè l pou l gade sa k anndan l. Manzè di, oh kisa sa sa ye la? Sa vle di ou pa wont gwo jou fèt mennaj ou pou pote yon bwat katon ba li? Epi fi a pran li ouvè kado a, li di, sa sa w pote ban mwen la cheri? Ki tenten sa ou pote ban mwen la? Gwo jou fèt mwen ou pote yon ti kòsay pote ban mwen? Kisa m pral fè ak kòsay la? M di w m gen pwoblèm rad? Franchman, m twouve w trè frekan. Ou frekan anpil. Sa vle di devan zanmi m lan la ou vin fè m pase wont. Sa vle di vye rad. Men vye tenten w lan. Pa janm fè m tenten sa ankò. Sa vle di gwo jou fèt mwen pou achte vye tenten sa pote ban m. Misye di, cheri, gade l byen non cheri. Li gen bèl kado ladan l. Gade l byen. Revize l byen, gade byen pou w wè sa k ladan l. Li di mwen menm, ou wè tenten sa sanble m. Gade m pou w wè. M se yon bèl fanm. Epi devan zanmi m lan la pou vin fè m wont. Vye tenten sa w achte pou mwen. M twouve w trè frekan menn. Cheri gade l byen, misye di cheri gade l byen. Li di men ni, men ni, kisa m gade byen an? Men vye tenten an wi, li tou sanble ansanm avè w, vye ranyon tou sanble ansanm avè w, men ni wi, achte yon vye twal mouye pote ban mwen, epi w ap di m gade l byen. Epi manzè di a, eey, lòt zanmi l di, humm, gade de seri de nèg sa, li di men kaka w la. Li di wè konn sa m ap fè pou ou poutèt wont sa w fè m pase a, men sa m ap fè pou ou, men souflèt sa nan figi w, pa janm fè tenten sa ankò, epi cheri ann ale, ann ale zanmi m, ann ale. Kounya manzè ap griyen dan sou misye, misye di kèt mesye. Pou sakrifis m fè, m ap travay lannwit kou lajounen pou m pote kado a pou m ka achte kado a pou manzè. Epi e konsa manzè reyaji kòm m pa kont li non. Epi yo ale. Men lè yo rive pi devan, manzè di konsa, Ey, zanmi m, m twouve sa m fè a pa bon non. Menm ke m te an kòlè, m twouve sa m fè a pa bon. Kounya manzè di, Ki sa w fè? Li di, Wè, sa w fè a la tout bagay nòmal. Men m pa kwè sa m fè a pa bon paske li toujou travay pou ban m tout sa m bezwen. Men sa m ap fè a m pa bon. Men sa m ap fè, m pral mande l padon. Kounya l di, Wè, bon m pale w byen. Ou wè si w al mande misye padon, ou mèt tou pran m kòm lanmi w depi jodi a, paske m p ap byen ansanm avè w depi w al mande misye padon. Li di, wè sa w di a e sa wi. Paske gwo jou fèt mwen vre zanmi m, pou misye ap pote vye bagay sa ban mwen, vye bwat katon. Li di, wè m pale w, tout sa w fè e nòmal, ki lè l ye la ki misye ap pote vye bagay sa ba w? Li di, wè, se pi bon ide a w fè la. Sa w fè a l ap ba l souflèt la, se pi bon ide. On vye bwat katon pou misye ap pote ba ou, epi li ta pote yon bèl ti bagay ba ou, yon bèl ti bag. Li di cheri ann ale, epi li di wi, sa w di a e sa vre, e pa manti, paske misye travay, misye travay. Li di a, vye bagay sa, gason e konsa pou vye nèg sa, chache yon nèg ki ka ede w, ki ka ede w nan vi a, ki ka ba w sa w bezwen, ki ka fè w woule yon machin, tout sa w bezwen. Li di ann ale, ann ale, men zafè misye. Misye mèt kite m. Epi kounya la, men moun ki te ede misye prepare kado a, ki te fè manzè sipriz la. Epi li vin di, O, sa w genyen, pa w tounen ak sipriz la? Misye di, A, m te gentan di w sipriz la p ap bon. Tout sa m fè pou manzè pran sipriz la, antoulèka, e souflèt manzè. Manzè di konsa, O, sa w di m la? Bon, m ede w prepare kado a. Li di, A, jan w tande a. Manzè, m ba li, m di, gade l byen, tout bagay, m di l vire l tounen l. Li gade, li di, menm gade l, sa k anndan l. Li di, a, li jiskaske l vin sot. Li di, èske ou kwè manzè byen gade l, vire l tounen l? Misye di, wi, m fè l gade l, m fè l vire l, li di, m di l, a, cheri gade byen, li gade l, li tounen l, li di, vye tenten bagay sa jiskaske zanmi an ap pouse l. Li di, manzè pa tip de moun sa. Se zanmi an k ap pouse l. Lòt zanmi an, ou konn kòman zanmi an ye, zanmi an pa janm gen moun nan kay, se li k ap pouse l. Kounya l di, an, e manzè k ap pouse misye pou l fè bagay sa. Li di, bon, m santi m dezole anpil paske m te ede w prepare kado a vrèman vre pou m te fè, pou nou te fè manzè sipriz. Men, m konnen madanm ou pa stil de moun sa yo. Kòman sa fè fèt? Bagay sa yo kounya misye di, a, m pa resi konnen men manzè fè m wont. Jiskaske m pran souflèt, bagay sa yo, manzè manke met men nan kòlèt mwen krache nan figi m. Kounya l di, a, manzè di, a, m pa ka di w anyen ankò. Si konnen w te ba li machin nan konsa san w pa prepare kado a. Misye di non, li pa t ap bon. Epi manzè di, a, m vrèman dezole, m ap mande w padon tou, menm ke nou te prepare kado a ansanm, men m ap mande w padon paske m pa t panse manzè t ap reyaji konsa, bagay sa, m ap mande w padon. Bon, men sa m ap fè, e pou te ba li konsa. Misye di non, m p ap janm ka ba li l konsa paske se yon sipriz, fò m wè si yon moun nan renmen m, bagay sa yo. Kounya misye di, a, men sa m ap fè. E m ap toujou la, e m ap swiv kòman manzè ap dewoule. Epi pou m wè, li di, si tout fwa tou, e zanmi an k fè sa tou, e zanmi an k fè sa tou. Dam nan di, apre tout sa k fin pase, m konprann ou, men sa m ap eseye fè pou ou. Sa w panse si m al pale a manzè pou ou? M di, a, pi rete la, pita m ap pale a manzè pou ou. Epi kounya la, epi misye ale. Manzè di, o! Mezanmi, e kòm konnen fi a pa stil de moun sa yo. Jan de moun sa yo te renmen epi pou sa yon zanmi ap fè, li di kòm, m ap pral kot manzè lè fini. Epi manzè menm vini, li al kot yon zanmi misye, epi l di misye, ou pa wè mari m pou mwen? Epi misye di, sa ki pase? Li di, a nou te fè yon kont talè a la, epi bagay sa yo, e se sa k rive. Kounye a, misye di konsa, e m pa kwè non, m pa wè misye, bagay sa yo. Sa k genyen? Di m sa k genyen non. Manzè di, a, vrèman kont li, kado l te pote ban mwen. Imajine w si jou fèt mwen pou misye pote yon mayo ban mwen, èske ou wè l nòmal? Kounye a, misye di, èske ou kwè se yon mayo l te ye vre? Li di wi, yon ti mayo, yon twal mouye, yon vye twal mouye misye pote ban mwen. Men m sispèk sa m fè a pa bon tou, paske ou konprann. Li di, wè, ou pa stil de moun sa yo, kòm konn pa stil. Li di, a, m te vrèman fache, se pa fòt mwen, m te vrèman fache. Misye di, fache ou pa bon m di w bagay, m pa kwè misye se stil de moun sa yo. Reflechi byen, gade sa w fè a si l bon, chache misye pou w jwenn misye pou w mande l padon de sa w fè a, paske l ap bon pou w anpil. Epi misye di, mesye, gade, jan m konnen misye te di te gen plan pou l achte yon machin pou manzè, bon, m pa konn si se machin nan manzè imilye, kòmsi l ap koute zanmi, sa e zafè pa l, humm. Epi kounye a la, epi manzè zanmi an rete, kounye a la, nèg la kot zanmi an, e zanmi manzè a, madanm ni. Li di, èske w twouve sa w fè a li bon? Mal ou fè zanmi w lan, èske w twouve l bon? Kounye a l di, ki mal ou fè zanmi? Ki mal? Manzè ap gade l, di, ki mal? Ou achte yon vye bwat pote bay moun nan, epi ou panse kòmsi m t ap dakò? E pi bon zanmi m gen yon vye twal, epi yon vye twal mouye. Sa w pote la, sa se yon kado? Ou deja pa gen lajan, kisa w pral achte? Men misye di, wè, se yon machin m ta pral achte menn, pou m ba manzè. Se yon machin, machin nan deja la deja. Ou fè l pèdi pi gwo, yon gwo ka nan vi l. E kounye a la, manzè di, ki machin? Kote w jwenn lajan sa? Pòv tankou m, misye di, pa gade sou aparans mwen w ap gade. Li di, wè, mwen m toujou travay maten, midi e swa pou m bay madanm mwen tout sa m bezwen. Woy, travay! Ki moun tankou w, ki travay w ap fè? Kisa moun, gade eta w, gade jan w, gade kisa? Sa w pou kot sa k sou ou la pou ou panse kòmsi ou gen lajan pou achte machin bay fanm? Li di, kounye a manzè di, gade, gade w byen pou w wè. Kounye a misye di, wè, m di w sa ankò, pa gade sou aparans, gade, wè, toujou met tèt ou an plas nan nenpòt sa n ap fè. Kounye a la se pi gwo mal ou fè l la. Manzè di, m pa fè ankenn mal. Misye ap defann. Misye di, sa w fè a pa bon. Se yon machin ou fè l pèdi. Manzè di, ki machin? Yon machin ki, machin de kawotchou yo? E ou kouman w se yon machin de kawotchou, de bwa pye w la vre. Mwen se yon machin de kawotchou. Kisa? Kisa ou tou, ou tou, ou tou sal nan lari a w ap mache pou vin achte machin bay fanm. Misye di, kèt menn, m pa konprann, m pa konprann. Epi manzè di, hum, e sa sa yo gen pou tande gason. Mwen menm se pou manzè kite w pou l al di yon lòt nèg ki ka ede l. Paske manzè se zanmi m depi piti, fò l kite w pou l al di yon lòt nèg ki ka ede l. Ou paske ou menm ou pa gon goud nan po dèyè w. Kisa w ka fè pou yon fanm? Kisa w ka fè? Misye di, a, e m pa p okipe w. Men sèl sa m di w sa deja, ou fè manzè yon gwo mal. E gwo mal ou fè manzè pèdi. Koulè prefere l mache machin nan, manzè te deja, nou te gen plan nou deja pou n te fè tout, nou te fè tout sa pou manzè. Manzè di, misye di, a, kòm m pa p okipe w, se sa w chwazi fè manzè. E kòm li pran konsèy lanmou li pi renmen w ke mwen, m pa gen anyen pou m fè. Li di, enben, sa gade w, menm ke l te pi renmen l, se sa gade w. Ou pa gen lajan pou okipe fanm, ti cheri. Poze w, ou pa gen lajan, poze w. Li di, wè, mwen menm se pi bon zanmi l genyen. Fò m retire kò m la, paske m wè w ap pale tenten la, ban m retire kò m la. Misye souke tèt li, misye di, kèt, mesye. E manzè k ap gate madanm mwen vre, menn. Epi li ale. Epi, menm kote a, ou konnen fi a ta pral pale avèk manzè. Li di, ey, kote m vini? Li di, kote nou vini poukisa? Sa k pase? Manzè di konsa, fi a di, a, m vini avèk misye pou nou pale ansanm avè w e de sa k te pase yo. Byenke ou te fè misye mal e ou te fè misye malonèt, ou te ba misye yon kalòt, men m vini pou nou pale de sa k te pase yo, pase ou pa t konprann sa ki te nan kado a. Li di, e kisa? Ki kado? W achte yon vye tenten, yon vye twal mouye pote ban mwen, epi w ap di kado. E w pa t wè, yon vye twal mouye misye achte pote ban mwen, epi w ap di kado. Yon fanm tankou m, gade pou w ap fè m wont devan zanmi m, yon fanm tankou m, ou panse kòmsi vye kado sa te ka bagay? Yon vye, gade m pou w wè byen. Kisa? M pa ka sipòte bagay sa yo. Epi menm kote a, epi li di, gade pou w wè, kounye a devan zanmi m, tout moun la ap swiv devan zanmi m, epi kounye a l ap pale konsa la. Kounye a manzè di, a, m pa kwè non. Men si w te kwè w te revize kado a byen, revize gade tout sa kade ki anndan kado a. Li di konsa, m kwè misye travay anpil, tout jounen, tout nwit misye ap travay pou fè sakrifis sa pou ou. Se nou de a k prepare kado a. E misye di, a, e, si w wè manzè pa vle konprann, e, ann eseye, ann ba l vag. Li di, fi a di, a, eseye konprann, pa koute de zanmi. Epi vye zanmi an menm vini, di, kisa, kisa n ap pale, n ap plen tèt zanmi m nan pou l pran vye kado sa nan men misye. E, kounya l di, wè ou menm, ban m di w yon bagay. Fi sa a wè ap gade la, èske w janm gen yon nèg nan kay? Manzè di, non, m pa gen yon nèg nan kay non, sa, m pa bezwen tou. Kounya l di, a, e sa k fè, e mache w ap mache kouche, e mache w ap mache kouche, ou p ap janm ka gen yon moun nan vi w. Se sa k fè w ap bay fi a vye konsèy pou pèdi mari l. Li di, ou menm, e ou menm, yon bon fanm ou ye la tou? E ou menm, yon bon fanm ou ye la? Dèyè nèg la w ye la, depi w wè sa, vye pòv la, ou mèt pran l, epi pa itil anyen. Li di, mwen menm m te a misye depi lontan la, nan zòn nan. Si m te bezwen l, m pa t ap janm ka pran l. Dayè, misye m pi aje ke misye. Li di, wi, bouzen, e dèyè fanm, e dèyè misye yo ye. Epi kounye a la, yo gen gwo kont antre yo. Dam nan di, depi piti, m toujou ap swiv misye, misye se yon nèg ki inik, ki renmen travay. Kisa w met mete tèt ou an plas pou konprann. Pa okipe vye zanmi sa k ap fè bagay. Misye di cheri konprann. Tout sa dam nan ap di w la se vre. Epi manzè di konsa, ou pa ka kisa, kisa w ap di m la, w ap di m kisa, ou fè m wont devan zanmi m. Kisa, èske si se ou menm ou t ap pran l? Kounye a la, ou pa t ap janm ka pran l paske yon vye mayo, m pa gen pwoblèm mayo, m pa gen pwoblèm konsa. Li di wi, vrèman vre, zanmi an di vrèman vre. Kounye a li di konsa, wè, men wòl m retire kò m la, kite manzè pale pou kò l, m retire kò m la. Paske e manzè k ap gate madanm ou. Si w pa retire kò w anba fi sa, ou gen pou w wè l. Misye se nèg ki pi renmen w, pa kite misye, dam sa k pral fè w pèdi mari w, vye fanm sa k ap fè w pèdi mari w, se sa m menm di w sa, met tèt ou an plas epi mwen m ale. Kounya manzè di, ah, vye fatra, fò ta ale vre wi, w ap vin bay pawòl. Kounya misye di, cheri, eseye jere sa, pa okipe dam nan k ap fè w pèdi m, cheri, m la pou ou, m toujou fè sakrifis, pa bliye sa nou te pale. Men li di, kisa? Kisa ou pa gen lajan pou jere fanm epi w ap di fè sakrifis, ki sakrifis? Sakrifis lanmou, lanmou ka lanmou kache. Kounya li di konsa, li di zanmi, men sa n ap fè cheri, ban m di w, m ap pale antre mwen ansanm avè w, ban m fè zanmi ansanm ale, zanmi an ale, mwen m ap pale ansanm avè w, paske gen de bagay nou pa ta vle pou moun antre ladan l ankò, ban n eseye konprann pou n pale antre nou. Li di zanmi an, m ap pale antre nou, e ou mèt ale zanmi m nan bagay sa yo, sa w panse? Misye di pa gen pwoblèm, e m pa gen pwoblèm, fè sa w ap fè a. Kounya l di, ann ale, ann ale zanmi m. Kounya l ale, misye souke tèt li, misye rete ap swiv, misye ap rete ap swiv, l ap souke tèt li. Paske l pran gwo desepsyon. Epi sa se misye ki chita sou machin li te achte pou fi a avèk yon frè l. Bèl machin, gad yon machin. Kounya menm moman, fi madanm nan rive, l di, ey, sa pa mari w la? L di, wi, sa se mari m nan wi. Sa se mari m nan wi. Ou wè sa m t ap di w la, gade men machin nan wi. Kounya frè a di, men y ap vini, men y ap vini. Li di, cheri, sa e machin nou achte pou mwen an? Mesye a di, wi, sa e machin m achte pou ou a wi. Li di, machin pa m nan, mèsi anpil cheri. Men koulè prefere m wi. Wè zanmi m wè, men sa m t ap di w la wi. Koulè prefere m ankò, bèl machin. Misye di, wi, sa e machin m te fè sakrifis pou m t achte pou ou a. Misye di, frè a di, ban m di w bagay. Pa okipe manzè k ap bay la non. Kounya l di, wè, ou menm, pa gen pou antre nan sa. Fi a di, zanmi an di, wè, m te toujou di zanmi m, e pi bon nèg ki genyen, e pi bon nèg li genyen, nèg k ap travay, nèg k ap fè sakrifis. Kounya misye di, tande, tande. Li di, wè, men frè a di konsa, pe bouch ou la ou menm, paske m konnen pi gwo trèt ou ye, w ap fin pran pòz pa w ap pale byen w la, e poutan mantò, e talè a e vye konsèy ou t ap ba li, bagay sa. Li di, wè, mwen menm toujou, ak tout kè m toujou di manzè, e pi bon nèg ki genyen. Li di, wè, mwen, pe bouch ou la, pito pe bouch ou, rete silans, pa pale nan afè moun. Li di, cheri, bay machin nan, ban m machin nan non cheri, kounya misye di, ah, domaj, m te vle fè tout sakrifis pou ou vre, m ap travay maten, midi e swa pou m ta achte machin nan pou ou, kounya pou kite zanmi fè pèdi bèl machin m achte pou ou a. Li wè fi a di, wè sa w fè m pèdi, wè sa w fè m pèdi zanmi, li di e defann m t ap defann ou, li di, wè la, retire kò la, retire kò la, wè sa w fè m pèdi, fout retire kò la. Bagay sa yo, misye di konsa, w ap toujou pran nan, depi e nan zanmi w ap toujou pran nan bagay sa yo, se bèl machin misye te gen plan ansanm avè m, se mwen ki mennen l achte machin nan pou ou. Paske mwen menm m konnen se sè, pi bon sè ki te genyen pou mwen tou, m te ede misye achte machin nan pou m te ka ba ou. Paske, li wè sa w fè m pèdi, wè sa w fè m pèdi, demaske w la, demaske w la, fout, demaske w la. Kounye a, l genlè panse nèg la pral ba l machin nan. Nèg la di konsa, a, e, m konnen bagay sa yo, e manzè menm kontinye ap pale, cheri padone m, tanpri padone m cheri, padone m, m p ap fè sa ankò, kou w ka konprann mwen cheri, e manzè ki t ap fè m fè sa, bagay sa, misye di, a, misye di, m p ap ka padone w frè, kounye a, li di m p ap ka padone w, li di, a, e frè a di, a, bèl machin, li di cheri padone m, padone m cheri, tanpri. Misye di m te toujou fè tout sakrifis, mwen ak frè m nan, nou te toujou fè sakrifis pou n achte machin nan pou ou. Sa gen anpil tan n ap prepare pou n achte machin nan pou ou. Kounye a la, se sa w fè m pèdi. Kounye a l di, se ou menm ki ede l achte machin nan. Kounye a l di, cheri, o padone m non, tanpri, papi cheri, tanpri, men e madan marye w. Misye di, a, domaj, m p ap kapab vre, paske m te pran pou yon moun ki te renmen m. Misye manzè di, padone m cheri, tanpri, m ap pèdi machin nan. Kounye a la, misye di, Sèl sa ou ka fè, ret, se fè w renmen zanmi w lan ke mwen, rete avèk zanmi w lan, paske se zanmi w lan ki fè fè tout bagay sa la, rete avèk zanmi w lan. Se sa k fè m te menm pa rantre lakay mwen gen de fwa pou m achte machin nan. Manzè di, m pa ka konprann, kòman m fè fè erè sa? M pa ka konprann, tèt mwen ap fè m mal, kòman m fè fè, cheri padone m tanpri. Kounye a la, misye, frè a di a, m pa ba w konsèy kòmsi pou padone manzè non, paske mwen, m fè sakrifis pou m ede w achte machin nan, e mwen m ede w travay, m met lajan. Li di, wè, ban m di w yon bagay, frè, eseye konprann mwen, frè m, eseye konprann mwen, tanpri, frè m, sa e, pale avè l pou mwen, frè m, tanpri, tanpri, frè m. Misye di, non, m p ap kapab, paske menm mwen fè m mal, paske m gen lajan m te ka sèvi ansanm avè l, men m bay frè m nan pou m achte machin nan. Frè a di, a, e vrèman vre, bagay sa yo. Kounye a, manzè santi l li dezole, epi misye di konsa, a, w a toujou pran sa kòm leson. Epi frè, ann ale, paske m p ap ka rete. Epi yo, kounye a, yo bay lanmen, epi yo monte machin nan. Epi yo ale. Zanmi m yo, e sa k fè yo toujou di w, dèfwa nan relasyon, pa janm koute moun k ap ba w konsèy. Regle afè w ak mari w, ak madanm ou. Antre nou de a. Dèfwa moun k ap ban nou konsèy la, se nan plas nou l ta renmen ye, se relasyon nou l ta vle kraze. Gade jan manzè pèdi machin nan. Si w renmen videyo a, kite sa anba kòmantè a. Èske misye byen fè? Di m, èske misye gen rezon li pa ba manzè machin nan avèk tout frè a? Si w renmen reyaksyon misye a, di sa anba kòmantè a. Epi pa bliye, pataje videyo pou nou, kòmante anba videyo, like, epi fè tout zanmi nou wè. Epi nou menm n ap travay pou n pote bèl ti videyo pou retire strès lakay nou. Tchaw, a la pwochèn!